Dlo a 7 segonn li. A bon, jwenn bagay la. Yon dlo a 7 segonn. Pwofèt ti brasè. E sa, Sa gen la. Chapo, chapo ba. Kraze peyi a. Chapo ba pou. Mezanmi! Amwey, sa ka fèt. Monchè pwofèt, nou la, nou la. Monchè, rete nou. Epi yo, moun yo di yo pa kwè nan pwofèt, gen twòp fo pwofèt, mesye. Epi yon nèg serye tankou pou pèp la pa kwè nan fo. Non, se yon bon pwofèt. Ou pa fo pwofèt non, papa. Wi, oh. Monchè, sa Fè sa non. Misye t ap priye, yo te di gon mirak ki pral opere, mirak la opere. Kòb sa depi ou wè m mete l sou mwen. Monchè, m pa vin pale w de mirak ki opere la. M vin mande w yon lòt priyè, kòmsi ou konnen peyizan kounye a se mayi. Depi lontan ou konnen mayi. Nou konnen ane nou fè plante pwa, vye mayi. Plante pwa, e vye pye kowosòl, vye pye kachiman nou k ap donnen. Nou al vann nan mache papa. Ebyen sa w konnen la, nou gon ti bèt k ap anmède yo. Ti bèt sa depi l kole dan l ladan li gate. Yon ti bèt ki rele sourit. Monchè m tande pale de sourit la. Sourit la pa konn lakay ou sèlman li. Tout kote nan peyi a monchè depi w plante dan wo. Gate l. Jèn mayi. Fwa pase a, bèt la fè m yon derespektan. L antre. M gon malèt ki plen papye materyèl mwen. Se vye ak de nesans. L ale l chike, l chike. Ki vitamin yon bèt ap jwenn nan bagay sa? Depi lò, e pa gon vye chat pou ki pou ka. Sourit sa w tande a baz. Bon misye di yo sourit pa gade, sourit sa antre lakay. Sourit sa antre menm grena. Sourit sa pa kite anyen ditou nan peyi a. Li manje grena. Sourit sa manje ata grenadye a, vye kokoye l manje. Men ata lam veritab li manje. Vye papay. Ata manyòk anmè anba tè a sourit la. Ou pa bezwen. Sourit la pa kite anyen ditou. Ou pa bezwen di monchè. Tèt chaje nan ti peyi sa la. Kan sourit mesye. Vye kowosòl, vye grenadya. Menm sourit pa kite anyen ditou. Menm non. Gade vye dan peyizan yo e mizè. Mizè nèt ap pase peyizan e mizè. Ou pa wè sa l te fè? Ou pa t gad istwa l nan map li avèk kont lan? Kote l te, lè l te tonbe nan. Lè li lonje, li lonje bouda l, lonje ke l bay chat. Bay chat la menm. Lè l rive deyò, sa w konnen li di? Li di konsa, ou pè chat, ou ta deja wè e te pawòl. Pawòl dapye l ap pale. E se, ou te konnen. E kounya sa w konnen? Afè sourit sa k ap detwi plant nou yo, ann pale pou gouvènman an. Kounya gen nouvo lwa nan peyi a, papa. Non, depi nan afè nouvo lwa, depi ou pa gen afè lwa, e gang k ap renmen lwa. Fè dans pou lwa ba dyab la manje. Ka di m sa, ou pa ka yon pwofèt pou ap pale afè gang. Ah, pwofèt m te la deja, m te la deja. Ah, ok. Ah, bagay, depi bagay nan chanm, mwen pa bagay nan chanm. Non, e men konnen, pou rive nan chanm nan, fò w pase nan sal la. Kounya, e nan chanm nan ye. Kounya, si w bandi nan peyi sa, nan pwoblèm ou ye, papa. Lè yo arete w, sa w konnen favè w. Yo koupe pye w. A manchèt oubyen? A nenpòt bagay, mwen m pa konnen, sof ke m wè ki soufrans yon bandi ap pase. Sa vle di, si yo koupe pye w, yo tou kite, yo klanmse de ponyèt. Yo mete brastè nan ponyèt ou, fè ti ponyèt ou bèl, ti ponyèt, ay, nan bay. Pito yo te brastè, yo t ap kontan. Yo fin koupe pye a, epi braslè nan ponyèt. E pa ou di braslè, pa braslè non. Sa vle di lè yo fin klanmse ponyèt mwen. Klanmse ponyèt. Yo klanmse l. Sa vle di ou pa ka brannen. Menm si tanpèt, siklòn, van, vante. M ap di w la, ou pa ka brannen. Ou la. Ou la, ou klanmse. Sa vle di, ou konnen, menm si yon marengwen ta mòde w, yon mouch ta tonbe nan je w, yo ap fè si. Toutotan pa fò w gen anpliyad k ap travay avè w. Toutotan anpliyad la pa vini, ou pa ka fè way. Fò w gen anplwaye k ap travay avè w. Kòman w ap konn yon peyi? Men bandi alèz. Nèg yo alèz nan peyi. Mwen menm m pa alèz konsa. Ou pa alèz konsa? M pa alèz. Ou pa gen moun k ap travay? Bandi ta alèz konsa nan peyi. Non. Men lwa sa li ye. Se yon lwa 7 segonn li. Ah bon, jwenn bagay la. Se yon lwa 7 segonn. N ale.